Yo, Son Bèl, m grangou la menn. Depi maten m pa manje non menn, sa n ap fè menn? Yo, pwoblèm nan e pa sèl pou ou sèl non menn. Mwen tou depi maten m grangou, e ti bif k ap pale gwo trip wi baz, tèlman m grangou wi menn, e tchèk m ap fè sou telefòn mwen la papa, m pa ka jwenn anyen menm non menn. May pou n mete menn. May pou n ta mete? Mete la menn. Oh, ok, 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 m gon plan. M konn sa n ap fè. Ou konn sa n ap fè? N ap pran sa pou mwen antre nou. Kounya a la menm, ou konn Ayisyen tèlman gen bon kè, lè yo wè n ap goumen antre nou an, lè y ap mande sa n genyen, w ap di se dwe n dwe w. Ou konprann? Kounya la menm lè yo wè y ap goumen avè w, kounya yo ka peye pou mwen, y ap ba w kòb la, kounya n ap kraze l ansanm, n ap manje l. Ou konprann? Yo tèlman gen bon kè, kè yo siwo. Ou konprann? Ebyen, n ap kòmanse. Se dwe misye pa vle peye mwen. Se dwe. Monchè, misye ap ban m kòb mwen. Ah, misye ap peye m. Misye ban m 50 dola, li pa janm vle peye m. Patwon, e kòb la m poko gen ki fè m pa peye. Bon, misye toujou gen kòb, sou mannigèt li kanpe. A vle di, misye dwe w 50 dola. Wi, li pa janm vle peye m. Li toujou gen kòb, li pa vle peye w. Men mwen m pral ba w. Ey, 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 talè, se yon blag nou t ap fè wi frè. Blag ou dwe m kòb mwen, blag. Oh, gade, gade, anmwe, ey, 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 anmwe, ey! E pou konn sa k pase, depi misye pa vle peye w mèt fè m tann ou. Mete, mete, mete nou menm. Sa vle papa. Yo, nou pa fè bagay sa ankò tande papa. Bagay sa pa mache tande menn. Ya pou zan pou ou menm. On ti bank k ap fè m, on fout bank pou tout bon menm. Ah bon. Yon zan pou ou monchè. Gen yon bagay sa ki alè. M ba w tout ti pou ou.